Plizyè milye imigran ayisyen ki twouve yo bloke nan zòn Tapachula. Majorite nan yo la y ap tann yon desizyon de komisyon meksikèn ki la pou l kapab ede refijye yo. Anpil nan yo lwe kay nan vil ki rele Tapachula. Devan sitiyasyon sa, sekirite ansanm avèk trankilite abitan ki twouve yo nan zòn sa ki rele Tapachula vyole plizyè fwa. Paske migran ki twouve yo nan zòn sa pa respekte nòm yo etabli pou moun kapab viv ansanm yonn ak lòt. Nan diferan pati ki genyen nan popilasyon an, pou yo menm, enkonfòmite sa kòmanse apati de moman lè yo kòmanse eksplike yo ke konpòteman yo pa bon, yo reponn de manyè agresiv. Yo jwenn yonn nan ka konsa ki te repete nan zòn ki rele Los Coquitos. Zòn sa ki twouve l nan sid vil sa ki rele Tapachula. Komite katye a te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab denonse ke depi lè Ayisyen yo rive nan zòn sa, li kòmanse genyen pwoblèm ki ap parèt. Se yonn nan vwazinaj sa yo ki te twouve yo nan zòn sa ki te anrejistre yon videyo epi pibliye l sou rezo sosyo yo moutre yon Ayisyen k ap eseye grenpe pou l kapab rantre lakay moun. Yo vyole entimite moun nan lè yo fè yon jan de aksyon konsa, yo rantre nan 5 mèt 50 li. Anplis de sa, yo kòmanse lwe kay nan zòn nan, epi pou anpil sikonstans ke yo pa rive konnen e idantifye, yo twouve kay sa yo vid. Moun yo fè yon apèl a otorite ki genyen nan zòn sa, pou yo kapab aplike lalwa kontre moun sa yo menm jan ke yo fè l lè yon Meksiken fè yon bagay. Yonn nan moun ki reprezante komite katye ki genyen nan zòn nan, li te fè deklarasyon sa. Plas ki genyen nan zòn sa, Meksiken ki rete nan zòn sa prèske pa ka itilize yo ankò. Migran ayisyen ki twouve yo nan zòn sa akapare tout espas sa yo pou yo menm. Nan zòn sa yo chita pou ke yo kapab bwè bwason alkolize, yo itilize la pou yo ka pran swen timoun yo e anpil nan yo menm itilize plas sa yo pou yo ka komèt ak seksyèl. San ke yo pa menm pran an kont moun ki vin nan zòn nan ansanm avèk timoun yo pou ke yo kapab jwe sou plas sa yo. N ap lanse apèl sa pou tout otorite ki genyen nan peyi a. Li genyen kèk dezakò ki kòmanse nan zòn nan depi lè Ayisyen yo rive. Nou pa genyen pwoblèm ansanm avèk arive Ayisyen yo nan zòn nan kote nou ye a, paske nou menm se pa rasis ke nou ye. Sa pou ke yo kapab konnen, yo menm yo gen dwa, men yo menm tou yo gen obligasyon pou ke yo kapab respekte kèk bagay. Yo soti nan kay yo, yo vin ranpli plas yo. Plas yo yon andwa ke nou kite trè pwòp. Men kounye a ou kapab rann kont kijan ke la ranpli ansanm avèk anpil boutèy, e fatra gaye nan tout zòn nan. Lè yo vini yo pa depoze fatra a kote yo dwe depoze l, men yo voye l nenpòt kote. Pwoblèm nan sa l ye, si yo menm yo genyen dwa e osi yo gen obligasyon tou. Nou fè apèl sa a avèk tout otorite yo pou yo kapab koute vwa nou. Se pa sèl nan zòn sa kote nou ye a, men nan plizyè katye nan zòn kote yo ye li genyen pwoblèm. Abitan ki genyen nan zòn nan kòmanse santi sitiyasyon an ensipòtab, yo avèti otorite yo, otorite yo kòmanse di yo pa ka fè anyen paske yo pa vle al pran yon desizyon kont Ayisyen yo pou yo ta di yo vyole dwa imen. Pou yo menm, komite vwazin ki twouve yo nan zòn ki rele Los Coquitos, yo mande otorite migratwa yo, tankou Comar, ansanm avèk lapolis, pou ke yo kapab fè moun sa yo respekte limit yo. Depi ke yo rive nan zòn nan, sèl bagay ke yo fè se okazyone plis pwoblèm. Men yo fè anpil bri, yo goumen, yo bwè anpil alkòl, yo vòlè nan zòn nan, yo rantre nan kay yo, yo vòlè bagay moun. E pou fatra a menm, si ou mache nan tout zòn sa la, w ap wè se yon poubèl li vin ye. Yo pa respekte anyen, yo lage fatra isit, fatra lòt bò. Silvouplè, n ap fè apèl sa a otorite yo, silvouplè, fini avè sa. Ankò, nou pa ka viv ansanm avèk trankilite nou nan zòn nan ankò. Sa pa vle di nou pa kontan paske w twouve w nan zòn nan, men ou genyen dwa tou pou kapab fè tout bagay yo byen. Moun ki twouve yo nan zòn nan di ke li difisil pou ke yo ta va jwenn yon dyalòg ansanm avèk yo, paske depi w adrese yo, yo toujou prè pou yo kapab reponn ou de manyè trè agresiv. E enkli nan sa, yo te tante pou yo te kapab frape yon fi ki te genyen nan zòn nan. Ap mande yo pou yo pa voye fatra nan yon plas piblik. Anplis de sa, depi lè yo rive nan zòn nan, li kòmanse gen kote ki vann bwason alkolize ki ap louvri de manyè ilegal. E zòn sa li kòmanse ap devni yon anachi, yon zòn kote lalwa pa respekte. Paske li pa egziste lwa ke ou kapab aplike sou yon migran. Li gen kèk ka ke nou jwenn ke yo t ap tante pou yo kapab rantre lakay moun. E li gen kèk ka kote yo rantre nan kay al fè timoun yo kriye, sa lapolis p ap konprann li, lè w eksplike yo sa, yo di yo pa ka fè anyen ansanm avèk migran yo. Wi yo gen dwa, men yo menm yo gen kèk obligasyon tou. Sa ke nou vle yo konnen ke nou gen ase nan zòn nan, nou gentan wè twòp. Pwoblèm nan non sèlman ke yo pa respekte orè, men li konn nan 10 è nan aswè ou twouve yo sou plas la y ap bwè. Nou fè yon apèl pou yo kapab vin verifye kesyon alkòl la tou. Zòn sa se yon zòn ki trè piti pou ke l kapab twouve l ansanm avèk tout bwason alkolize sa yo. Ou kapab wè nan moman sa a, yo fè yo kado espas sa a pou yo kapab fè yon kote pou yo vann bwason alkolize, ki pral twouve.